Aprè, li bat ou. Ou pa Ayiti. Ou wè poukisa m di sa deja? E chita la. Chita. Pa di m pa ka rete ak tètèl. Zazou men pwofesè a la men nou pa sal li men. Oh, ap gen abòdè. Bonjou elèv. Kòman chita la a? Ou vale sou do tankou se moun k ap bay file patat. Hein? Konfòme w, konfòme w byen. Zazou fè la? Bon, m pale pwofesè, pwofesè. Sa w ap di? Non, pwofesè, se frekan mesye. Sa e pa m gen yo ladan. Pa pale pwofesè. Pwofesè, sa m fè gade di w. Sou moun. Li te bay ta kote ya. Depoze, e pou ye. Ey, ti tranbleman de tè pou li. So, e pa sa Ayiti, fòk pa sa Ayiti. Epi mwen se pa janm foure do nan sou valiz la ankò, valiz la pa foure. Epi yo tounen mwen chita Gad yon elèv frekan mesye. Ou gentan antre nan dan. Antouka desann valiz la tande. Desann valiz la, ti bèt. Ok, etan ke m te kòmanse kou a e n wè sa k ekri a. M kwè ke sa pa twò difisil non. Nou tande? Oh pwofesè, gade yon chen k ap ekri sou tablo a. Kote chen an? E ou sa w ye? Sa vle di m se yon chen? Antouka, e pa nou tout se menm. Antouka, sou tablo, sou tablo, sou tablo. Menm malbourik jòn sa vini pou mwen. Oh, pwofesè. Men. Kòman ou fè di m malbourik jòn nan? Ti klas la twò piti, m p ap ka fè egzèsis sa non, tèlman anpil. Wi, wi. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Rapid! 4 miltipliye pa 4 egal 64. Oh! Bon isit m pè nèg isit. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Kòman? 4 miltipliye pa 4 egal 64. Mon Dieu! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. 64. E sa sa ye? 64. Gade yon ti bèt mesye, sa 64 li ye. Kòman ti bèt la? Sa vle di pa gen pa 6 menm, li pa 60. Sa 64 li ye. Li pa 64, 60 kisa li ye? 60 don, 60 djòlò. Wè 64 li ye pwofesè. Kòm 60 djòl mwen an. Men ni. Gad yon elèv frekan mesye. Ou gen rezon talè m rele w mal bourik la wi. Ah pwofesè ou bèt twòp, ou pa konn kòman ou pale ak elèv, ou menm k ap ansenye moun ou pa konn kòman ou pale ak elèv, ou bèt twòp. Premye se ou ki bèt, se ou ki bèt la wi. 64 sa ye. Ok, 2 fwa 2. 2 fwa 2 ba w 15. Sa ye 15. 2 fwa 2. 15. Sa sa ye? 15, pwofesè. Oh, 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 oh! Sa se 15. Wi, pwofesè. Ban m krèy a. Malbourik jòn. Ay chita. E de chantè pale. Chita lakay ou bakle. Ou menm vini. Ki valiz sa kote ou pral avèl? Yo mete w yo. M te sa kote m nan men epi yo fè m mal. Kounye a la, pardon, ki fè mal. Ok. Men krèy a. Sa. So pa ka byen la pwofesè. 3 fwa 3. Ouvè bèk ou non. 56. Depi lè mwen te parèt la, se grimas ou t ap vin fè. 3 fwa 3 bay? 56. Wi. Enben, ekri l non. Wi, 56. Mon Dye, ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. 56. So, ou ka pa wè byen, ban m rekri pou ou ankò. So, jò ka pa la, jò ka nan bouda w. 56. Alò, ban m krè a. E, kòm jodi a, nou konnen se fèt mwen ye, m p ap twò rete non. E, ou mèt aji la. M espere w byen jodi a. Men sa nou pa ka fè wi. Antouka, swiv mwen, m pral montre nou. 4 fwa 4. Pèp ayisyen nou pral kriye. 8. E de chantè pale. 2 fwa 2, 6. Pa enmède l! Pa enmède l! 3 fwa 3, 10. Oh! Bon isit m pè nèg isit. Koze k gen isi. Koze isi yo anpil. Men sa ki. Sa nou pat ka konprann nan. Bann bèt. E de chantè pale. Kòm pwofesè jodi a se fèt ou e m panse ke menm lè w ap maltrete elèv ou men m te pote yon ti kado pou ou e m ta swete w byen resevwa sa dakò? Sere valiz la elèv. Pa di mwen kwè ou ki t ap bat pwofesè. Ti kado m pote pou ou. An nou kanpe pou nou fè chante pou fransè a non. Ok, ann ale, ale. Malgre djòl ou pa bon, malgre djòl ou pa bon, malgre devwa mwen wè l. Ou pa konn elèv, ou pa konn chante a non elèv. Se Resevwa sa avèk pasyon, mande Bondye se pou li plis mete sajès nan ou menm, paske ou se yon pwofesè ki bèt anpil. Se pa sèl bèt non, animal fini wi. Dakò, men pwofesè, m swete w pran tout sa w wè yo an men, dakò pwofesè? Jere yo pou nou silvouplè. Chante nou chante la elèv. Antouka bravo, bravo. Pran kado a non pwofesè. Félicitations. Ok, bonne fête. Bonne fête. Ok. Mete gason sou. Mezanmi pwofesè pa bon non. Ajida. Etanke malgre nou pa konn anyen, nou voye yon kado. Èske timoun mwen ka mwen ka gade sa k anndan kado a? Wi pwofesè. Ok, felisitasyon. M ka gade. Sa sa ye? On pat. Pou bwose dan w. Oh, ou frekan menn! Retire sant yo. Retire sant yo bay Bwòs sa, bwòs sa se pou ou kapab retire kras ki nan dan w. Bon nou double nou pa pot savon men. Ok, bòn fèt. Antouka, e mèsi wi.